ayisyen, fanm tankou gason, tout pitit Desalin yo, se avèk plezi nou prezante nou lajan elektwonik sa a ki rele. Goud la. Bitgoud la se yon kriptomonè oubyen tou jodi an ou dwe san ou pa bezwen deplase ale douvan bank gwo mesye yo ankò. Pèp ayisyen, m kontan. Pèp ayisyen, maten an, mwen gon mesaj pou nou. Tanpri, rele fanmiy ou, rele zanmi ou, rele vwazen vwazin, pataje, distribye mesaj sa a pou nou atravè tout rezo sosyo yo e tout kote nou kapab lage mesaj la pou nou. Jodi an se vandredi 28 me 2021 an, se premye kominike vèbal m ap kominike nou jodi an sou Bitgoud lan. Lè m ta pral prezante nou Bitgoud lan, ke lòt nasyon m t ap pale avè l, ke Ayisyen ki avize lòt bò, yo te di mwen yo pa kwè Bitgoud lan pral rive fè wout li, paske Ayisyen p ap konprann lajan elektwonik lan fasil. Ebyen, nou fè tout moun sa yo sezi! Lemonnantye tranble! Fason yo wè, sou tout medya, sou tout rezo sosyo, fason Ayisyen yo adopte, yo pran Bitgoud lan pou yo. Pèp ayisyen, kesyon Bitgoud lan li fè wout li. Pandan m ap travay avèk zanmi nou yo ki soti nan lòt peyi, ki yo menm ap travay avè m sou Bitgoud lan, mande nou, Bitgoud la ap fè wout li, nou menm, se kontinye gonfle fòs nou kont referandòm ki pral fèt anndan peyi a. Pèp ayisyen, nou rate 3 grand revolisyon ki fèt deja nan mond lan. Nou rate revolisyon endistriyèl lan, nou rate revolisyon vè lan, e nou rate, oubyen nou prèske rate revolisyon teknoloji an. Pèp ayisyen, lè m te nan kanpay elektoral la, m te pwomèt nou on nouvèl klas ekonomik, ak klas mwayèn nan, ak etidyan yo ki gen ide pwojè nan tèt yo, y al mande kòb prete, bank yo vole ide yo, yo p ap ba yo kredi. Jodi an, fòk anpil nan yo kite peyi an al chèche lavi nan lòt peyi. Jodi an, dyaspora a tou ki bezwen antre, ki bezwen liy kredi, li p ap jwenn. Peyizan yo tou ki bezwen travay pou ogmantasyon pwodiksyon nasyonal lan, yo p ap jwenn. Alòske nou tout konnen PME an se pi gwo bagay on peyi bezwen. Lè m pale de PME, m pale de Petite et Moyenne Entreprise ki ka ede nenpòt ki peyi. Pèp ayisyen, nou p ap ka fè sa yo san lajan. Pou n gen lajan, se resous imèn nou, se resous natirèl nou yo, se pwodiksyon nou yo, se sèvis ak teknoloji ki pou bay nou lajan jodi a. Pèp ayisyen, fòmil tradisyonèl ekonomi yo, yo tout tonbe jodi a. Lachin konprann sa, End konprann sa, Brezil konprann sa, e anpil lòt peyi konprann sa. Ekonomis nou yo, ke m gen anpil respè pou yo, dwe repanse tèt yo, paske jodi a bagay yo chanje. Tout vye teyori kapitalis ak loksidan yo, ki chita sou kapital, ki difisil pou al jwenn popilasyon an, sitou popilasyon pòv lan, yo tonbe jodi an. Zanmi ki gen fòmasyon tradisyonèl ekonomik yo, yo pral gen anpil difikilte pou yo konprann oubyen pou yo sezi nouvèl ekonomi k ap vini la jodi an. Si Karl Marx te leve anba tè jodi an, li t ap repanse le capital, m pa di la capitale non, le capital, li t ap korije tout done ekonomik li yo, paske Karl Marx pa te prevwa si pèp te ka genyen pwòp mwayen lajan yo. Pèp ayisyen, apre anpil manifestasyon, sit-in douvan bank yo, douvan antrepriz yo, douvan makèt yo, douvan tout kote mesye yo gen gwo biznis yo, gwo mesye yo pa tande nou. Dyaspora, nou tout wè lavi te kòmanse bese nan peyi an, yo tounen monte yo pi rèd. Jodi an, dyaspora voye kòb ba fanmi yo, gwo mesye yo pran l nan men yo. Yo bay nou sa yo vle. Kòb rive Ayiti, li tounen rapid rapid nan lòt gwo peyi yo paske se nan vant li pase. Yo fè nou kanpe nan liy, nan solèy, anba lapli e vòlè devalize nou. Nou, pèp ayisyen, pou n al depoze kòb lakay yo. Yo depoze kòb pou nou nan bank lòt bò dlo, pou nou, yo kenbe kòb lan, yo ban nou li aprè 25 jou. Jodi an peyi an, nou genyen anpil pwoblèm ekonomik. Ou gen kòb meriken nan bank sa yo, menm si w gen 50 mil dola, w al chèche l, yo di ou se sèlman 1000 dola y ap ba ou. Ou gen kòb ayisyen, nou vle pale de goud, lakay yo, yo di ou pa gen siyal. Yo pran pwòp lajan pa yo, y al depoze l nan bank etranjè. Yo pran kòb pa nou, nou depoze lakay yo, yo pa vle ban nou li. Olye yo ban nou li, anpil fwa gen de moun, yo fè kidnape yo, yo fè tiye yo. Yo p ap kite lajan rive nan men nou, se pou pa genyen sa n rele konkirans nan mache an. Ebyen, jodi a, menm si jèn etidyan nou yo fin fè etid yo, klas mwayèn nan, peyizan an, dyaspora a p ap janm jwenn prete. Si yo prete w yon ti lòsyè, se paske yo bezwen ponyade w e pou yo sezi tout byen ou genyen. Pèp ayisyen, ou gen gwo lajan lakay yo, yo voye fè ou tout sa ki mal. Pèp ayisyen, jodi an, m vle pale avèk nou. Menm si w ta gen ide fè bank, si w pa soti nan gwo fanmi yo, ou p ap kapab. Si m manti, al mande Franck Ciné. Pèp ayisyen, nan 55 milya de goud bank sa yo prete moun chak ane, 5 fanmi pran 50 milya. 5 milya rete pou nou 11 milyon abitan. E nan 5 milya a ki rete an, se yo ki di ba entèl, pa ba entèl. Pèp ayisyen, èske w kwè nou ka gen yon devlòpman peyi nan sitiyasyon sa a? Alòske nou konnen tout peyi ki pa gen kredi, li p ap ka mache. Pèp ayisyen, jodi a, nou deside kreye pwòp lajan pa nou, tankou anpil lòt peyi nan mond lan. Se avèk onè, etidyan nou yo, peyizan, klas mwayèn, pwofesyonèl, ouvriye, dyaspora, avèk chofè taksi moto yo, avèk gwo machin yo, avèk lòt machin, m vin prezante nou lajan sa a. Jodi an, peyizan, nèg geto, machann ki bezwen ale Panama, Lachin, nou tout ki toujou an difikilte, m vin prezante nou lajan sa a. Pèp ayisyen, fanm tankou gason, tout pitit Desalin yo, se avèk plezi nou prezante nou lajan elektwonik sa a ki rele Bitgoud. Menm jan ou itilize WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, elatriye, w ap kapab itilize Bitgoud la. Bitgoud la se yon kriptomonè ke w genyen iPhone, telefòn Android, ede m peze, ke w pa gen telefòn ditou, ou mèt rete nan tèt mòn, nenpòt ki kote, ke ou menm ou genyen sa n rele pyès pou idantite w, pou idantifye w, eskize m, ke w pa genyen pyès pou idantifye w, ebyen, ke w gen paspò ou pa gen paspò, w ap kapab sèvi avèk Bitgoud la. Pèp ayisyen, tande byen, Bitgoud lan, li pa pral mande w ki moun ou ye, se vizaj ou ki pral sèvi kòm kat idantifikasyon w pou kapab sèvi avèk Bitgoud la. Pèp ayisyen, n ap ba ou Bitgoud la sou telefòn ou, swa sou kat debi w oubyen kredi, swa sou laptòp ou, oubyen sou yon moso papye, sou òdinatè w, oubyen tou, jodi an, ou dwe konnen, tout sa n rele wallet lan, se li menm ki pral sèvi kòm bous ou. Pèp ayisyen, ou kouche sou do nan nenpòt ki peyi, w ap ka fè transfè vè Ayiti ak telefòn ou sèlman. San ou pa bezwen deplase ale nan oken biwo. Answit, dola 50 lan pral tonbe, p ap gen bagay sa ankò. Ak Bitgoud lan, pèp ayisyen, nou pa pral pase mizè douvan bank gwo mesye yo ankò. Pèp ayisyen, m kontan, m wè apresyasyon nou genyen pou desizyon sa a. Men, atansyon wi! Detraktè nou yo, ou konnen yo pwisan, yo pral itilize pwòp ti nèg ki sanble nou pou kapab destabilize inisyativ lan. E, pèp ayisyen, yo kòmanse reyaji. Pèp ayisyen, fòk nou veye anwo, veye anba wi. Pèp ayisyen, m tande nan detraktè nou yo, Premye moun, Enol Boulos. Haa! M tande l l ap eseye konpare lajan elektwonik Bitgoud lan avèk koperativ. Atansyon wi! E l menm atake nou pou l di te gen zòt ki te pran lajan koperativ, men Moïse Jean Charles vini tou pou l pran kòb moun yo. Atansyon wi! Nou se pa lajan nou vin ranmase non, nou se sèvis nou vin pote bay popilasyon an. M wè Google ki ekri yon bitcoin egal a plis ke 3 milya bitgoud. Se pa Google ki pral di konbyen bitgoud lan ye. Se pèp ayisyen an li menm ki pral bay lajan sa valè. Jodi an, lajan bitgoud lan, li pa pral favorize yon ekonomi ki soti anba pou monte non, sa n rele ekonomi vètikal la non. Se yon ekonomi paralèl, lajan pral pwomennen atè pou tout moun. Pèp ayisyen, zago loray ki gentan ap di moun vin enskri, M ap di nou, m te bay konferans lan, m te di nou tout, atansyon, lè lajan sa pral deyò, se sou 2 mwa edmi oubyen 3 mwa. Lè sa a, m ap prezante devan laprès pou m ban nou konsiy yo, pou m prezante Bitgoud lan, pou m ban nou logo nou, pou m ban nou senbòl nou. Atansyon! Veye vakabon! Sistèm nan p ap dòmi. M ap mande nou tout sipòte Bitgoud lan, paske se li ki pou nou. Pèp ayisyen, detraktè sistèm nan, se yo menm ki genyen gwo, gwo enterè nan gwo lajan meriken. Nou menm, yo pa kite l rive nan men nou, nou kite l pou yo. Yè, pèp ayisyen, Bank Santral gentan reyini avèk tout mesye boujwa yo ki te mande reyinyon. Tèt cho! Ha! Nou te pale yo, pèp ayisyen, ki pizè, gen ti konsekans ki grav tou wi. Yo gentan ankò efase tout nimewo telefòn mwen yon jou aprè konferans lan. Yo gentan bloke m sou Messenger. Yo bloke m ankò sou Facebook. Men, ti bagay sa yo p ap entimide nou. N ap vanse pou pi douvan. Pèp ayisyen, epi, Prezidan Obama, menm li menm pa t konprann sa k rele lajan elektwonik lan. Si gen kèk moun nan mitan nou ki pa fin konprann, pa joure yo. Paske, jodi an, gwo peyi ki gwo peyi, gen moun ki pa t konprann li. Se nan fen manda Prezidan Obama al konprann sa k rele lajan elektwonik lan wi. Trump te nan kanpay, yo poze l kesyon sou lajan elektwonik, li di al pa okipe bagay sa se yon bagay timoun. Se aprè l vin konprann tou wi. Ha! Pèp ayisyen, m ap di nou, yè, nou t ap pran anpil inisyativ pou n kapab vanse pi vit toujou pou bout goud lan rive sou nou. Ebyen gen anpil anpil moun ki dakò sitou nan dyaspora a pou kolabore avèk nou. Poutan, ann Ayiti, anpil moun nan klas mwayèn nan pa enterese pou yo envèsti nan bagay sa a. Men jan m te di l lan, se yon sèl grenn moun, paske li menm l ap viv nan dyaspora a men l rete Jeremi, ki eseye pote kole avèk nou tout finansman pou mete lajan sa sou pye, se dyaspora a ki finanse l. Jodi a, pèp ayisyen, m ap di nou yon bagay ki klè. Tande byen wi! Fini le temps de la démagogie financière dans le pays. Vakabon nan leta, prete kòb nan bid, prete kòb nan Bank Mondyal, prete kòb nan Fon Monetè Entènasyonal, yo vole kòb lan, e aprè kiyès k ap remèt kòb lan? Se pèp ayisyen an. Nou fini ak bagay sa yo. Nou fini avèk lobedyans lòt peyi, lòt gwo enstitisyon entènasyonal yo. Jodi an, nou pral gen pwòp lajan pa nou, pèp ayisyen. Pitit peyi an, jodi an, an 1804, Jean-Jacques Dessalines te deklare fen lesklavaj. Li te di, lesklavaj fini! E se pou tout mond lan. Jodi a nou menm tou, pitit Desalin yo, Moyiz Janchal, 2021, deklare fen lesklavaj finansyè anndan peyi Dayiti. A bon antandè, sali! Ke Bondye beni pèp ayisyen an.